souple. Shit. Se mwen ki bèl timoun sa. Se manmi. Non pa m se Ralph. M se dyaspora. M fèk vin nan peyi a. M ap salye w cheri, reponn mwen. Cheri, ou pa bezwen kont mwen, m se yon dyaspora, m pa viv Ayiti. Paske se dyaspora? Gade, èske ou wè m pale menm si menm jan avè w ki fè ou pa kwè m nan? Mwen di w sa ankò cheri, m se yon dyaspora, mwen rele Ralph. Dakò mesye, non pa m se Sofia. Se Sofia. Men ou bèl non, ou bèl anpil wi bebe. Mèsi mesye. Sanble m pa p rete lòt bò menm. Genlè Ayiti sèlman m ap rete pou m ka toujou kwaze avè w. Paske ou bèl, ou bèl. E m ta renmen pote sa vin bò kote mwen. Kijan w fè bèl konsa? Se pou wè nou sot lòt bò a. Nou tou fè. Non, pa blofè. Mwen menm, m vin Ayiti, se pou m ka jwenn yon bon ti fanm pou m ka fè vi m. E sa fè m vin Ayiti, paske kote m ye Nouyòk la, medam yo ap manje kòb gason, m vin la, m ap pran w la pou m vwayaje ansanm avè w. Se mwen menm ou vre men m sou pati, ou pa wè non. An verite, kwazman m fèt avè w la, e pa mwen ki fè l. Se Jezi ki voye w sou wout mwen, paske m t ap pale de sa, m di m bezwen yon bèl ti fanm, epi Jezi voye w sou wout mwen. Dakò mesye, m ap ka rete. E m konprann w pa ka rete. Èske w ap ka ban m nimewo w? Paske m ta vle gen nimewo w. E nan zòn nan w rete? Wi, nan zòn nan m rete. Kòm se nèg zòn nan, se dyaspora m ye, m kwè m ap konn kay ou kanmenm pou m ka fin pale avè w. Mwen rete la sòsyè bagay dyaspora. Se dyaspora ki pral fè m renmen ansanm avè w. Non, m pa di sa non, men m di w, sa vle di ou ka panse nèg sou katye a pale fanm mal, bagay, ou ka panse menm jan, men m pa viv Ayiti, e pa la m ap viv. Mesye, kote w la m ka pale ansanm avè w la epi tou mwen menm m ap sot kote oubyen m pa konn. Non, manman ap byen kontan paske l ap wè yon etranje ki vin nan peyi a, ki vin pran pitit li, ap byen kontan. M swete nou ap pale a ti mesye yo, ti mesye ap mennen m lakay ou, epi tout bagay ap fèt. Tande? Lakay mwen? Wi, paske. Lè w rive, kisa w ap di? M ap di m vin dèyè madanm mwen, madanm mwen la rete. Ou vin dèyè madanm ou? Menm lè ou pa ko vin pataje nimewo a, m byen kontan paske si w te ban mwen rapid, m te ka doute. M santi w se yon bon ti fanm, w ap ka fè vi avè m. Antouka, mesye, m ap ka rete tande. Ok, m kontan wè w wi. Ki jan w di mwen rele ankò? Sofia. Ou gen yon bèl non. Mwen menm se Ralph. Met sa nan tèt ou. Ou wè lè w rive lakay ou toujou panse avè m. Ok? Pou m panse avè w? Wi, di ke ou jwenn nèg pa w la. Nèg chans ou a. M gen bagay pou m panse deja. Tande, di ou jwenn nèg chans ou an. Bèl timoun. Wow! Kijan fè bèl konsa? Genlè lè m rive New York, m pral di zanmi m yo m jwenn yon bèl timoun Ayiti. Bon, m oblije ale. Ah, papa pa gen. Jan w wè m di w la pitit fi m, mwen w ap gade wè menm, menm soulye nan pye m s on modèl. M diferan nan katye a. E sandal nan pye m. Vwala. M ka konprann pitit fi m. Paske se pou sa mwen ba w yo. M achte sandal pou ou. Konprann? M achte sandal pou al legliz, m achte ti jip ba yo, ti wòb pou al legliz. Men afè ti pantalon pye, ba yo, pye kwennseng sa yo. Men poukisa w rale l konsa, an? Sa twò serye sou ou, cheri. Yo pa modèl katye a. Antanke yon pastè blengendeng nan zòn nan, tout moun Modèl legliz la yo ye? Men wi. Se sa. Se sa wi. Se modèl legliz la wi. Mwen m vle w chanje ton an. Ah, antouka papa w pale twòp. M pale twòp? Enben ok. E gen travay m te kite pou fè anndan an pou mwen. Al jere sa pou mwen, paske m pral soti talè. M gen kote m al nan legliz pi ba a, m al preche aprè midi a. Ale jere sa pou mwen pou m ka pati. Ok? M ap vin. Enben m ap fè sa. M tou ale wi. Enben ale non pitit fi m. Se sa wi. Wap pale a timoun nan, li pa vle konprann. Ou di l men kòman pou l fonksyone, li se yon referans sou katye a, li pa janm konprann. Mwen menm pastè Bengendeng, mwen tou, humm! Mwen menm modèl mwen menm soulye. Tande byen wi peyi a! Lè m wè rès la, gade m gon jan. Ou konprann lè m ap parèt sou katye a, tout moun wè gon modèl, yon modèl, yon pastè, ou konprann? Yes, ouvè kò w paske Levanjil la santi bon vre wi mesye. Ok. Antouka, wal jere sa pi ba. Pa menm ti pwoblèm menm, pa nan kaka a moun non menm. Ay se mwen pi gwo doktè nan katye a. Ey, sa w mete sou plas la la? E pa pitit pastè w ye, pastè ki vye non, non mafya. E pa pitit ou ye? Poukisa wi? Ah! Janm wè papa w moute li legliz la, ou menm e gason vin dèyè sou plas la, ba telefòn nan men w. Ooh tèt chaje! Sa vle di si papa m son pastè m pa ka gen telefòn? E pitit pastè ou ye, ou pa gen dwa konsa. Ah bon? Mesye, konprann ou, konn kò ou ba nan ansanm avè m, ok? Kounye a ou ka wè ti gason la avèk li la, wi. Konbyen kòb ou te achte la? Pa ou vin pou ale la menm? Epi bat mwen non, men mwen, wi. Bat mwen non. E ou fè Sentespri la janm ka rantre lakay pastè a, wi. Hey! Talè, te m fè ti chita toujou. Sanble e de bous nou ye ki fè n konsa nou menm. Ou te fè m gen fanmi m k al legliz la, m pral di pa legliz la ankò. Te m kite la pou ou. Oh oh! Men ti fi pastè a dechennen, se jean li mete sou li. Oh oh! Mezanmi, an verite, m bliye se doktè m ye, m ta tou konsilte l paske m jan m wè l anlè la. M ta konsilte l. Ti gason fè m fache la. Yon pitit pastè. Pitit pastè a lage nan tè ti gason. Li fè m fache la. Oh. Ou menm se yon egzanp sou sosyete a ou ye. Ou kwè nan lekòl ou anpil, kenbe konsa. E pitit pastè a m sot jwenn la. Papa l ap preche levanjil tout kote. Men papa sanble mafya wi. E mwen ki pou met pawòl yo deyò nan lari a. Paske mwen menm m konnen mwen menm. Depi wè m konn pawòl, m lage l. E sa se ou fè sou pati a? Se djòb mwen, se djòb mwen, bay pawòl. Menm jan papa ap bay levanjil la pou l rale kòb moun yo, konsa mwen m ap bay pawòl m rale kòb. M jounen sou plas la, lavi krati gason wi. Lavi krati, ou te nan telefòn nan? Jan, men, ban m montre w. Sa se telefòn nan. M konn sa tout M konn sa eklere. Ou rete konsa. E, ban m di w menm. Pa fè m dewoute de ou non. M sot wè pa lon jenòm la. Kiyès ou te wè a? Ou wè gen ki ban moun k ap mouri nan katye a. E, si w pa ko konn enfòmasyon sa, m ap ba ou l. Gen ki bann moun k ap mouri nan katye a la. Gen ki bann moun k ap fè pòz byen a moun. E dyab yo ye. E paske m wè w kwè nan lekòl ki fè m vin ba w enfòmasyon. Wè, si mwen kwaze w ankò, lakay ou m prale, m pral bay nouvèl la pou ou. Epi enfòmasyon sa m ba ou a, fò w peye m. M pa bay enfòmasyon gratis non, madam. Si se pa sa m pral di papa w sa. Paske m konnen se lekòl yo voye w, yo pa voye w al dèyè gason. Menm pitit pastè a, m pral pot nouvèl la bay pastè a. Pastè a li menm konnen. Nouvèl sa m pral ba li a, li pral fè ankèt. Kòb di m nan m pa konnen kòb la di m oubyen kòb bagay la, l ap pote l ban mwen. L ap pote l ba ou. Sa cho. An ale ban m lajan m ba. Ki lajan m ap ba ou an? M pa konn sa. Ou pa ta di sa. Ou pa ta di sa. Ou te konn twò. Kot sa w wè lè w te di pral di papa m? Kounye a damou l gentan damou nèg la wi. Damou l gentan damou li. M gentan dewoute de ou wi. M pa kwè nan ou ankò. N ale. Men wè, epi ma konn, ma tande papa m te di m sa, moun te wè m nan lari. E pakèt fo kòb ou ban mwen la? Men, l ap pran kòb sou mwen, menm kòb li pa konnen. Ou la, ou ka wè nèg la ba li wi. Wi, nèg la pou ban mwen. Sa vle di wè l wè w la gentan ba w lajan. Ale non, ale! Mawozo sa yo. Yo fè sot lòt bò yo, gade, gentan bay 500 goud. Wè si m pa tripotay, m pa ta fè 500 goud sa. Bon, m ale. Oh! Pitit fi m? Kote w te ye cheri? E pa lakay m kite w? Non, bagay m fè deyò la m pral achte. Sèlman, m pale avè w! M pale avè w, m pale avè w! Avan yè m ap tande sou katye a. Gon mò k fèt, jèn ti demwazèl ki mouri. Sonje m pale avè w. M pale avè w. Ou pale tande. Se sou lamontagne la pral la wi. E devan la m prale wi. Ki kote w sa w pral fè devan? On bagay m pral achte devan. Sonje m pale avè w. Mwen pastè Blengedeng m di w si w pa tande m, li p ap bon pou ou. A papa m di w on bagay m pral achte devan. Li p ap bon pou ou. Se nan kay m kite w wi. Kote w prale? Devan la m prale m pral achte yon bagay. Ki bagay li ye? M ni m te kite tout bagay anndan kay la pou nou. Sa n pèdi deyò? Manti, papa pa t kite tout bagay. Èske ou konn fè manje? Se mwen k konn fè manje? Devan la m prale. Ok tande. Avan yè, ou tande, ou pa t tande pale de pitit vwazin nan anba, demwazèl la? Mwen tande. Enben li mouri wi. Nan plezi l. Nan plezi l. Enben se menm jan pou lè m kite w anndan. Gon yon nèg sou katye a ki rele, ki kòman menm misye rele? Lè, depi w wè misye zanmi avè w, se tout fason, zanmi l zanmi ansanm avè w la, l gon dyab tande depi l zanmi ansanm avè w la, dyab la manje w. Mwen menm se sa k fè w wè, ou wè m sou lamontay maten midi swa. M ap chèche prezans Bondye pou lè mwen menm mwen m kwaze avè l pou m wè si pa gen fòs pase fòs. Ou tande? Pitit fi m, ou pral devan, ale, pa rete non. Paske si misye jwenn ansanm avè w, pou l pa ba w pwoblèm. Ou tande sa m di w la? Wi, papa. Pa fèt andeyò non. Pa fèt andeyò. Kounya la, kounya la, ou gen pou jwenn. Ki pa sa m panse a sa? Ki pa sa m panse a sa non? Ki pa pitit fi m nan gentan la fè ti gason non mesye? Anvan li retounen wi, li gon deyò pou l ale. Fò m peze pye m atè pi fò. Pase lè w ap priye, dyab la pèsekite w tout jan wi. Sa m pral fè, semèn sa a, m ap fè 3 jou montay, m ap fè 3 jou m ap kontwole kay la. Pase san e pa sa, bagay la ka pa bon pou mwen. Oke, m ap fè sa pi vit. Action. Ah. Papa m toujou gon ekip bagay l ap di, li pa janm pa gon enfo de moun, li pa janm pa gon enfo de moun. Mande w si li genlè plis ke Teriel jan m wè a la. Li pa janm pa gen enfo de moun non. Li pa t vle m te nan ti gason, enben nan ti fi pou m te ye? Tèt chaje. Yo m al achte sa m al achte pou m ka tounen. Kounya la m te dispoze m ap mache. M ale ansanm m ap manje moun. Pandan ke sa pa jodi an. Eh, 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 men dyab yo, men dyab yo, eh, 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 Satan. Eh, eh, nou k ap mache moun nan katye a konsa. E pa m te dwe ap mache di moun konsa mwen renmen avèk se dwa ap manje moun nan. E, e pa nou ki dyab la? Si se pa nou ki dyab la? Pitit vwazin nan ki mouri a. Vwazin nan ki egare men m konnen enfòmasyon an. Si nou pa renmen lage nou nan kouri. E peye pou n peye mwen. Mwen menm yo rele mache dyòl. Depi ou pa peye m, m ap lage. Kiyès k ap peye w la? Oh oh! Mwen tout moun nan zòn nan pè w. Mwen menm m pa pè w. Mawoula li menm li kòmanse anvan. Kounya li pran w. Malfektè. Li pran w. M tande l di konsa. E, e pa ka sèl mwen menm non. Fò madanm mwen ladann. Wè si mwen menm ou menm poze m. Bèl tifi tankou w, ou nan dyab. Si mwen menm ou menm poze m. Nou pa ka manje m non, nou pa ka manje m non. Sa dyab mwen E mwen ki rele ti pwoblèm nan, nou ka manje m. Li met yon vye bagay nan kou tout lasit jounen mache fè tripotay nan zo, ou pa gen anyen pou fè. Kounye ou ka wè sa mouri tou apre. Fò m al priye pou li pa mouri. Li pou l pa mouri. Bon ou konn sa epi tou w ap mache site nonm nan zo. Non mwen menm m pa ka mouri, men sa ka mouri. Oh oh. Ou pa gen anyen pou fè. Mache fè tripotay. Sa vle di n ap manje moun pou n ka gen lajan. E travay pou n travay, e pa moun pou n manje pou n gen lajan non. Malfektè. Bat pou nou pa manje w tou. Kote fè pastè a konnen? Pastè a pral nan bouda nou tou. Sa pastè a ka fè? Li pral lamontay nan bouda nou. Sa pastè w la ka fè? Li pral lamontay. Men m fè yon ti gen dout de li wi. Ti fi l la pa twò bon moun. Ti fi a ka fè pastè a pèdi batay la wi. Figi l. Nan tripotay ap touye w. Nan tripotay ap touye w. Malfektè. Epi tou wa sispann site non nou tande. Sispann site non nou tande. Gade jan dyab frekan. Nan bouda nou nèt ale. Kite pou n kite malfektè. Mwen menm nan bouda w. Nan bouda nou nèt ale. On dyab. Pa pale avè m malfektè. Gad figi l. Kounye a si m al priye la. Si m al priye la. Paran yo deja mouri. Bon ale.